soti ladan l. Se la a m gen pwoblèm. Nou p ap fè twòp rale, piske nou p ap fè twòp rale. Nou ap kite w, e nou pa vle videyo a twò long tou. E nan yon lòt seri, m espere ke n ap gen posibilite pou nou kapab pale bokou plis. E n ap pote de vèsè pou ou menm, n ap pote de vèsè pou ou, e atravè Bib la. E si w ap viv dan le peche, si w ap viv dan le peche, ou mouri nan peche a, ou bezwen konn, ou bezwen konn kote ou prale, ou bezwen konnen kisa k ap tann ou, ou bezwen konnen ki sò e ki prepare pou ou menm. Ki sò e ki prepare pou ou. Pi presizeman, nou ap pale de adiltè. E si pandan se tan w ap viv avèk yon fanm, w ap viv avèk yon nèg, e se pa ou pa marye avèk li, men tou senpleman, w ap sove yon, w ap sove kèlke choz. Epi, ba w lanmò. Li pase, hein, lamò pase, li pran men w, li di w, ann ale, ann avan, on y va. E pou w deja konnen, pou w deja konnen, e ki direksyon ke w ap pran. Pou w gentan konnen kiyès k ap vin rankontre w. Kiyès k ap vin rankontre w, mes chers amis. E Laza, li te genyen Abraram ki te vin rankontre l. Nonm rich lan, nonm rich la, nonm rich la te gen yon espas e ki te genyen yon espas ki te rezève pou li, se le séjour des morts. Mentnan, ou bezwen konnen, e ki wout ke w ap franchi? Kilès k ap vin rankontre w? Kilès k ap di w byenveni? Welcome to you. Hein? Bienvenido. Bienvenida. I don't know. Ou bezwen konnen, pandan w ap viv, w ap viv, ou gen fòs, ou ka travay, ou ka bay moun sèvis, ou kapab kwense moun, ou kapab jete moun, men ou bezwen konnen, lavi lòm sur la terre n'est qu'un souffle. E si ou mouri nan adiltè la, Konfrè byeneme, ou bezwen konnen ki direksyon w ap pran, e sesi di, direksyon sa yo, yo trè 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 koute, yo trè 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 koute. Ankò yon fwa, je vous aime, on donne rendez-vous, on vous donne rendez-vous très bientôt. Mèsi a ou menm ki pral swiv live sa, ki pral swiv moman sa, e ki pral swiv moman sa. E nou swete w pase yon trè bòn jounen. Bondye beni w. Ou di mèsi, yon trè bòn sware. Nou swete w bon travay, bon kouraj, bon konba, e bon travèse. Bon siksè, bòn vi a de. Bonne vie à deux. Que Dieu vous bénisse. Merci, à la prochaine. Bye bye. Mwen jwenn nan ou. Padon peche nou yo. Jistis nou menm ban nou ditou, zèv nou se bagay fo. Nou pa gen dwa vante tèt nou pou anyen. Se gras ou sèl k ap fè. Tout espwa m se nan Lesenyè. Se nan li sèl. Mwen kite tout choz nan men li, li se fòs mwen. Papa telefòn nan pa vle voye video ale. E m ap tann, m ap tann.